Gwo kriye gwo rele gwo pale anpil ki genyen etan kay vwazen an jou samdi ki se 19 novanm 2023, kote gen yon pon nan yon zòn ki rele Obando Con Gómez ki sot tonbe sou nenpòt 4 machin, kote machin te chaje moun anndan yo, nou pa konn konbyen moun ki mouri, nou pa konn konbyen ki blese, paske jiskaprezan poko gen bon enfòmasyon de moun sa yo. Men jodi dimanch la la ki se 20 novanm 2023, se gwo kriye gwo rele ki genyen nan tout lopital kote nou te nan yon lopital nou t ap chache konnen pou nou konn konbyen moun ki te mouri, konbyen moun ki te blese. Men jiskaprezan nou poko jwenn yon bon enfòmasyon de konbyen moun ki mouri, konbyen moun ki blese. Se byen malere pou kay vwazen an kote gen aksyon sa ki pase, men pèsòn moun pa ka di anyen paske aksyon an te ka pase nan nenpòt peyi. Yon aksyon konsa te ka pase nan nenpòt peyi, men lè Bondye ap fè travay li pa gen pèsòn moun ki ka enpoze l fè travay li. Se jan m di nou an, yè ki se samdi 19 novanm 2023, nan Obando Con Gómez gen yon moso nan pon an ki sot tonbe sou 4 machin. Kote machin yo te chaje moun, nou pa konnen konbyen moun ki mouri anndan yo. Nou poko konnen tou konbyen moun ki blese anndan yo. Men se konfime, aksyon an pase nan yon zòn ki rele Obando Con Gómez nan Repiblik Dominikèn. Kote m ka di w jodi dimanch ki se 20 novanm 2023, tout moun ap kriye rele fanmi mò sa yo, fanmi moun ki blese yo. Men jiskaprezan n ap mande enfòmasyon men poko gen yon bon enfòmasyon. Mwen mande nou rete branche, tout enfòmasyon ap vini nan bon ti mamit pi rapid ke posib. Mwen pral chache tout enfòmasyon pou t ban nou, nou ret branche. Pa bliye nou te ansanm avèk Talk Band 509.